Aprèmidi an la, mesye, n ap viv yon moman ke moun pa viv de fwa. E n ap fè Joe viv yon moman ke l p ap viv de fwa nan vi l. Aprèmidi an, nou vle onore Joe. E gen yon fraz ki make nan tablo a ke nou fè pou Joe a. Mesye, fè yon ti eskize Joe pou l kapab wè pòtrè a. Li make: On apprend à tout âge. Depi w renmen yon bagay, depi w ap met lanmou ladan l, depi w vle fè yon bagay ki bon, e sa k vin fè Joe vin konn jwèt la, se pa tèlman aprann yo aprann li non, se volonte l. Midi, Joe ap aprann choute sou teren baskèt ki te nan mache a. 7 è di swa, depi gen yon lalin ki klere, Joe ap aprann choute. E se oframezi l ap gade, l ap gade, epi n ap ba l kèk teknik, jiskaske Joe vin antre Pòtoprens avè nou, l al jwe nan lig baskètbòl Leyogàn nan, yon ekip ke l te rele Volcan, paske nou te jèn, nou te gen anpil foug. E nou te bezwen nèg wo pou te jwe bak pou nou, pou te jwe center. Nou pa t gen anpil nèg wo nan baskèt la, Joe se te youn ladan yo. Depi l dèyè a, nou gentan konnen ke ap gen rigè, p ap gen piyay. Joe te ede nou anpil nan baskèt la. M ap remèsye tout moun ki te pran inisyativ sa a e m ap felisite yo. Mwen pa t konn jwe baskèt paske se pa t chans pa m pou m te konn jwe baskèt. Men m te toujou al gade Joe, Papout e tout lòt mesye ki te konn ap jwe baskèt yo. E afòs ke mwen te konn ap gade mesye yo, lè ekip yo manke jwè, mwen te konn monte teren e Joe te konn ankouraje m pou mwen mate balon. Mwen te toujou renmen pale baskèt a Joe paske mwen te fanatik Michael Jordan. Lè nou genyen de spesyal Jordan sou kasèt, fò m al ka Joe pou n al pase kasèt la nan videyo nan televizyon pou nou fè kòmantè sou gwo jwè baskèt sa a ki se Michael Jordan. E m kontan ke nou gen Joe Aza kòm modèl. Anvan m remèt Joe plak la, m ap mande nou pou nou aplodi Joe Aza, pou nou aplodi tout sa l te fè kòm kontribisyon nan spò nan Leyogàn. Joe te kòmanse jwe baskèt trè ta, men Joe te yon gwo basketè. Gen anpil jèn la, n ap ankouraje nèg ki gen laj avanse pou yo vin fè spò paske on apprend à tout âge. Joe, Mister Joe, ou konnen se avèk yon gran plezi pou m salye w, ni o non de mwen menm, ni o non de anpil moun ki otou de mwen. Joe, monchè, m kwè ke ou kite yon tras nan Leyogàn. Donk, kòm mwen di, mwen di tèt jenerasyon sa, paske nou vin apre li. E Joe, ou te goumen avè m an 91. E gen anpil lòt moun ki te goumen avè m la, m p ap site non. Epi kounye a, gen yon twazyèm jenerasyon k ap monte. E fò nou felisite jenerasyon sa a. Donk, mwen p ap di plis ke sa. Mes chers amis, se avèk plezi ke mwen menm, a laj mwen ye, pou m salye Joe pou jibile sa ke n ap fè pou li. Joe, Excelsior!